Dènye tan sa yo, genyen gwo batay ki deklare nan depatman Latibonit la. Zanmi toupatou, nèg nan koralisyon nan nivo Jan Deni dènye tan sa yo sezi plizyè katouch avèk zam pou Luckson Elan. Bonjou, bonswa tout moun, byenvni sou News 509, m kontan ansanm avèk nou. M gen anpil detay pou m pataje ansanm avèk nou nan videyo sa e rete gade tout videyo sa. Jan n konnen l deja, genyen gwo batay dènye tan sa yo nan depatman Latibonit la. E batay sa yo, se nèg nan nivo koralisyon nan Jan Deni, nou konnen depi aparisyon Odma Louissaint nan depatman sa, sitou nan Savyen, nan Ti Rivyè Latibonit, lapolis bò kote pa yo, jiska moman m ap pale la, pa sèlman nan depatman sa, men jiska moman m ape pale la, zanmi toupatou, prèske nan tout peyi a, lapolis pa ka goumen oubyen pa genyen volonte pou goumen kont gang ame yo ki achte lajan kontan prèske tout kote anndan peyi a. Men se rezon sa ki koz prèske tout kote nan peyi a, de nèg ki genyen zam nan men yo, nèg yo rive pran kontwòl oubyen y ap tante pran kontwòl. Enben pi gwo batay moun yo fè, de sitwayen ki nan zòn lan, de jenn gason ki nan zòn lan, de moun ki t ap viv nan zòn lan yon sèten tan ki pa nan peyi a, ki aletranje, enben deside nan nivo yo kapab mete brigad yo. E se pou rezon sa a, koralisyon Jan Deni an, enben nèg yo, yo pran nesans. Pou dabò, daprè yo menm, anpeche gang Savyen an pran tout peyi a. Anpeche gang Savyen an rantre nan Jan Deni. Anpeche gang Savyen an achte lajan kontan tout depatman. Enben nan jou la, zanmi toupatou, enfòmasyon n ap pataje ansanm avèk ou nan moman sa a, enben nèg Savyen yo ki yo menm gen lajan kidnaping, gen lajan san nan men yo, la a enfòmasyon yo, nèg yo te genyen on dil zam bal ki ta dwe rantre jwenn yo e nèg nan nivo kowalisyon ki t ap mete fè filati kont nèg sa yo, yo rive sezi pou nèg nan nivo Savyen plizyè milye katouch avèk zam. Ban m raple pou nou sitiyasyon sa ta pral fè Luckson Elan, chèf gang kriminèl patante nan nivo Savyen fache e deside atake bandi yo. Nèg nan nivo Jan Deni rive nan zòn Dekòd, anpil moun k ap gade videyo sa petèt konnen. E genyen anpil gason ki tonbe. Anpil gason ki tonbe. Jodi a fò n poze tèt nou gwo kesyon sa. Èske gen yon direktè jeneral lapolis anndan peyi a? Èske gen yon nèg ki direktè jeneral lapolis? Fò n pa bliye, lapolis la se pwoteje e sèvi. Èske jodi a nan sa ki genyen anndan peyi a, kote de nèg ki genyen zam nan men yo, yo achte lajan kontan prèske tout kote anndan peyi a, yo deside pran de teritwa nenpòt moman yo vle e pa gen pèsonn ki ka di yo anyen? Èske tout bon vre genyen yon direktè jeneral, yon direktè depatmantal lapolis nan Latibonit? Paske de tanzantan ou wè nèg yo te genyen Jakadè, nèg yo te pran desizyon pou retounen avèk Jakadè nan depatman an. Sa k pase a nan lanmò Ti Wil la, apre lanmò Ti Wil la, ou wè nèg yo nan wo nivo kòmandman lapolis la, nèg yo deside revoke Jakadè. Fò n klè sou sa. Jakadè rive Jakadè nan depatman an, li te kòmanse fè bandi yo pè. Ou gen dwa dakò, ou gen dwa pa dakò. M ap raple pou nou, dènye operasyon, gwo operasyon Jakadè mennen nan zòn Lyankou, omwen 7 bandi nan Savyen te tonbe. Ou sonje anons, lè yo anonse Jakadè ap retounen nan depatman an. Ou sonje ki konpòtman Luckson Elan, ou sonje ki konpòtman nèg nan Lakwa Peris yo te genyen. Yo te voye mesaj bay Jakadè pou di Jakadè, piga Jakadè konprann sa k te pase sou Odma Louissaint an, se sa k ap vin pase la. Nèg yo nan nivo depatman, yo te kòmanse tranble pa rapò yo konnen Jakadè. Si te genyen volonte oubyen mwayen, li menm bò kote pa l, li t ap mete bandi yo nan sitiyasyon difisil. Vwala, li t ap mete bandi yo nan sitiyasyon difisil. E ou wè apre lanmò Ferdinand, nèg yo pran desizyon pou revoke Jacques Ader ki te mele bounda moun. Ti Wil pa yon inosan. Ti Wil tonbe, petèt li tonbe sou chan batay. Ti Wil tonbe, li tonbe nan goumen oubyen lapolis touye l ki te mele bouda moun. Ti Wil mouri. Nèg nan pouvwa oubyen wo kòmandman lapolis la deside pran presyon nan men moun Gonayiv e yo deside revoke Jacques Ader. E jodi a w ap wè. E gen yon komisè polis k ap enstale nan Senmak. Direktè depatmantal la, se nan elikoptè l pase wi. Lè jounalis poze direktè depatmantal jodi a, monchè direktè depatmantal, kisa ki eksplike se nan elikoptè w ap soti Gonayiv pou vin enstale komisè polis Senmak la? Li di w, èske se pa yon vwa anlè a e tou? Sa di fò n te gentan mete nan tèt nou, kouman direktè depatmantal lapolis la k ap planifye operasyon, k ap chèche mwayen pou pèmèt polisye yo, komisarya, sou komisarya ki nan depatman an, yo mennen de batay kont gang ame yo, yo mete gang ame yo nan sitiyasyon difisil, li kanpe li di w konsa kisa ki anpeche l pa ka pase anlè? E ki derespektan sa? Kouman pou m direktè depatmantal lapolis nan nivo depatman Latibonit e m pa ka pase sou wout nasyonal la? Men son derespektan. E de gwo chèf k ap soti Gonayiv la brother. Se nan blende yo pase Lakwa Peris wi. Se nan blende yo pase sou wout nasyonal la. Nan. Kouman pou m direktè jeneral lapolis, m pa konnen, pou m direktè depatmantal lapolis. Jodi a genyen de teritwa nèg yo aksepte jodi a. Se bandi ki kontwole yo e se sa ki vin rive jodi a. Lapolis la fayi, lapolis la pa kapab ankò. Nèg yo pa gen volonte vre. Nèg yo politize lapolis la. E jodi a fò n konstate gon fenomèn k ap pase la a. Tout kote anndan peyi a gen brigad. Mezanmi m ap gade Côte des Arcadins, m ap gade de imaj de jenn gason sou Côte des Arcadins an nan Akayè. Ki yo menm se de nèg ki te kapab itil peyi a nan on lòt nivo. Pa rapò bandi deside Jeff Kanaran nèg yo ap fè tout sa k depann de yo pou yo pran kontwòl Akayè, ebyen jenn gason sa yo, yo konvèti tèt yo nan brigad. E nèg la konnen otomatikman l rantre la, li gen 2 chwa, se swa l rete viv oubyen l mouri. Sa di ou panse si lapolis la t ap fè travay li, si direktè jeneral lapolis la t ap fè travay li, si wo kòmandman lapolis la t ap fè travay li, jodi a jenn gason sa yo te ka polisye, yo te ka tout bagay, men yo pa t ap nan brigad monchè. Si lapolis la bò kote pa l, li t ap pwoteje e sèvi tout bon vre jenn gason sa yo, yo te ka itil peyi a nan yon lòt nivo. Men gon bagay pou n konprann jodi a. Gon gwoup nèg anndan peyi a yo gon sèl bagay nan tèt yo. Toujou kenbe pouvwa, gen machin ofisyèl, yo ka vwayaje, madanm yo, pitit yo aletranje, men enterè peyi a pa nan tèt yo. Nou ka kontwole jodi a konbyen depatman anndan peyi a ki genyen sekirite ladan l? Konbyen komin anndan peyi a ki genyen pè ladan l? Men yon sèten tan, mwen kòm nèg Latibonit, kòm nèg Senmak, On nèg lontan ou te ka deside, m sonje, m konn ap kite Gonayiv 8 è pou m rantre Senmak. Men jodi a mèt la, on nèg se frekan pou ta frekan pou pran inisyativ. Ou di tèt ou, ou prale nenpòt kote nan depatman. E se menm bagay jodi a pou Plato Santral, pou sant peyi a. Pou Mirbalè jodi a, bandi deside nan wout yo, yo leve blòk yo, yo mete blòk yo, yo konstwi, yo bloke wout. Se menm sitiyasyon nan depatman Lwès jodi a, tout kote nan Lwès la, se bandi ki kontwole. Epi jodi a ou genyen de nèg yo fyè yo se direktè jeneral lapolis, ou genyen de nèg yo fyè y ap goumen avèk chaje dafè, y ap goumen avèk anbasadè, yo se si, yo se sa. Pandan jodi a, genyen de kote ki rete nan peyi a se sèlman brigad yo, se gras avèk brigad yo. Men lapolis, gouvènman pa itil peyi anyen. Gen de kote ki pa tonbe la anba sou kontwòl gang yo, se brigad ki pèmèt kote sa yo pa tonbe. Men kesyon pou lapolis oubyen gouvènman ki gon plan daksyon eksetera. Se pa kesyon sa. Si se pou lapolis oubyen direktè jeneral lapolis, nèg ki nan konsèy prezidansyèl, nèg ki nan gouvènman, enben tout peyi a t ap tonbe sou kontwòl de nèg ki genyen zam nan men yo. Paske m bat bravo lakontantman pou de nèg ki nan brigad, ki genyen zam ilegal, k ap fè vye zak. Non, m pa nan sa non. M ap pale w jodi a. Si se pa t de jenn gason ki deside pou l di l wè menas gang sou zòn li an e yo deside pran zam. Jodi a la ou te ka konte youn de komin ki t ap rete nan peyi a. Youn de depatman ki t ap rete nan peyi a pa rapò de nèg ki genyen zam nan men yo, yo ap defye Leta. De nèg ki genyen zam nan men yo, yo deside mete Leta nan sitiyasyon difisil. Kouman pou m chèf anndan yon peyi jodi a, m gen bout teren? Tout nèg ou wè k ap fè gwo vwa la, k ap radote sou moun la, nan Pòtoprens, yo gen yon sèl limit wi, Petyonvil wi. Tout nèg ki chèf ou tande, tout chèf ou tande a, yo chèf sèlman nan Petyonvil. Nèg la pa ka deside pran machin ofisyèl li, li di li pral anba lavil la. Nèg la pa ka deside pran machin li, li di l ap fè wout 9. Nèg la pa deside pran machin li la, li di li pral Kenskòf. Li pa kapab. Tout chèf ou tande nèg yo chèf la, yo chèf sèlman nan yon pati nan Petyonvil la e anyen ankò.